dènye nouvèl sa k soti nan lapolis ki fè konnen e moun lapolis di l sispèk ki fè krim san non sa, san parèy, e sou 2 jèn e atis yo, Nancy Dorléan e Sisi ak Sébastien Petit Babas, e ki se òm dafè Robert Harry Bretou, finalman rann tèt li bay lapolis nan jounen an nan sou komisarya Thomassin 25 lan. Li t ap reponn kesyon lapolis nan dcpj, selon pòt pawòl annapre lapolis nan, ki se enspektè divizyonè Garry Desrosiers ki te pote presizyon sa yo nan mikwo nou. Misye rann tèt li apremidi an ozanviwon inè, inè 30, paske nan kaye chèf de pòs lan, li note inè 35. Li rann tèt li, pou le moman misye nan direksyon santral de la polis jidisyè. Misye rele Henri Robert Jacques Bretou. Misye fèt le 11 oktòb 1982. Li kòmanse reponn kesyon otorite nan lapolis la. Kisa li di, ki premye eleman enfòmasyon li bay, ki ave l fè? Li apèn rive, yo pral tande li o nivo de omisid, ki se yon antite ki anndan direksyon santral de la polis jidisyè. Aprè sitwayen sa nou t ap rechèche nan kad asasina 2 jèn yo, nou pa t met avi de rechèch dèyè lòt moun, èske sa vle di ankèt la rive nan bout li, nou p ap chèche moun ankò? Jan nou te di an, kèlkeswa eleman de nouvo adisyonèl ki ta genyen nan kad dosye sa a, n ap enfòme popilasyon an, laprès, sosyete an e fanmi 2 jèn yo. Ki lòt moun ki enplike ankò e pòtpawòl nan dosye sa a? Mwen pa okouran pou le moman, e jan m di an, n ap apwofondi ankèt la, e jan m te di tou ke nou pral nan faz entèpelasyon. Alò nou nan dènye faz ankèt lan, e dè ke genyen yon eleman adisyonèl, n ap fè tout nos devwa pou nou enfòme popilasyon an atravè laprès. Vwala, se nimewo 2 nan, pòtpawòl nimewo 2 nan lapolis lan, enspektè divizyonè Garry Desrosiers sou dosye sa a, nou konnen ki souke plizyè sektè nan lavi nasyonal la, ki choke jèn yo e milye atistik lan. E yon krim ki te soti pou pase sou konnen yon klik yo fè sou òdinatè, e paske nan kòmansman, fanmi yo pa t gen santiman ditou ke yo te bay krim sa enpòtans nan nivo enstans leta yo, y ap pale de lapolis ak lajistis. Men finalman, nou konnen dosye a vin rebondi e gen plizyè aksyon tou, e sektè atistik lan, sitou nan milye jèn e ki nan dans, ki nan fè koregrafi, e jèn sa yo anpil fwa, sosyete a pa swiv trè byen evolisyon yo, e Nancy ansanm avèk Sébastien te fè pati de gwoup sa yo ki ap akonpanye atis yo, e yo menm yo mobilize, yo fè plizyè aktivite pou te rann 2 jèn sa yo omaj. Se pandan jisteman e fanmi sa yo t ap mobilize e kote ke yo te vin aprann, tout moun te sezi pou tande òm dafè sa a, Robert Harry Bretou, 38 an, se li menm e ki ta fè krim san parèy sa. Donk li rann tèt li bay lapolis yon semèn apre lapolis te revele non l e te mete avi de rechèch dèyè l.